tout chanson ke m ekri pou moun, e swa ekri, m pa vle di vann, m pa itilize mo vann nan, paske nou pa ka vann pwopriyete entelektyèl. E nou pa ka vann, you know, èv entelektyèl. So, m plis di, ok, m ba moun nan le aksè, le dwa pou l kapab chante yon mizik mwen epi sòti li. Bagay ki gen dwa dotè la, e ki gen sa ki gen pou wè avèk dwa dotè, e tout mizik ou wè mwen swa ekri, konpoze, se mizik ki copyright, se mizik ki anrejistre, e sou non Kiko etc. Epi w ap pral wè menm mèt mizik yo tou, swa gade nan pochèt yo, nan CD yo, se Kiko. Pa egzanp, èske Kiko gen kat SACEM li? Èske la SACEM, pa egzanp, kòb sa se Kiko oubyen se djaz la ki jwenn li? Kòm ou t ap di yon paralèl sepandan, gon sepandan ki t ap vini. Wi, yeah, sepandan. La SACEM, se trè enpòtan, se yon pwen enpòtan ou touche. La SACEM, nou sipoze, m sipoze rantre Paris pou m al regle bagay SACEM nan, paske m ta di konsa, 10 ans de cela, m te eseye fè li, yon bann papye, kòm m konnen jodi avèk la teknoloji, tout bagay chanje. M ta pral di w sa la, m ta pral di w sa paske mwen menm mwen souvan pale avèk ekip SACEM nan, paske gen de atis ke nou travay avèk yo. E depi aprè kovid la, SACEM pa vrèman resevwa atis yo fizikman. Sètadi pandan w wè yo Etazini an la, ou ka tout deklannche tout afè w, kat SACEM ou vin jwenn ou, kòb ou vin jwenn ou, san menm ke w pa oblije deplase. E depi aprè kovid, depi aprè kovid la, yo demateryalize SACEM nan, li pa kesyon papye ankò, vin siyen, tout bagay yo fèt online. Yeah, paske yo te gen yon fòm akayik. Yeah, yeah. Depi aprè kovid la, li chanje. Li chanje. Sa, c'est une bonne nouvelle. So, sa se youn. Youn nan bagay ki gen jodi a, pandan w di yo elimine papye, bann bagay ki genyen, nou genyen sa nou rele distribisyon mizik la, e lè pou l vann, ki pase yon ti jan pi rapid ke SACEM. Paske SACEM li menm, se chire li pral dèyè kolekte pou pèfòmans, e lè ap jwe nan radyo, nan klèb, nan klèb, etsetera. Men sa nou rele distribisyon an, n ta pran yon egzanp yon konpayi kòm CD Baby oubyen TuneCore, yo menm, yo al jere streaming nan pou ou. Streaming nan, y al jere entènèt la, paske konnen se la tout moun ye, se entènèt la, se YouTube la, se Facebook la, Instagram nan, yo menm yo jere sa pou ou. Youn nan pwoblèm ki gen avèk anpil mizisyen ke m fonksyone avèk yo, anpil mizisyen, anpil atis, oubyen djaz ke m ekri pou yo dans le passé, se ke mesye yo ba ou, yo di moun mizik la se ou menm, tout moun konnen se Kiko. Mwen menm, m anrejistre mizik swa nan BMI, nou gen youn ki nan BM, ki rele BMI bò isi a, se li menm ki ekivalan a SACEM, se bagay ameriken li ye. Mwen gen yon lòt ki rele copyright.gov, e m anrejistre mizik la tout kote sa yo. So, tout moun wè, nwa su blan se Kiko. Sepandan, depi talè a nou pa janm, n ap di sepandan, nou pa janm bay li. Wè, e la t ap tann li. Sepandan, kisa anpil nan mesye yo fè, m p ap di se tout, lè yo ale pou distribisyon an, y ale pou distribiye albòm nan pou mete l an vant. Se la nèg yo fè koken an. Ok. Paske ou pa gen kontwòl. Imajine yon mizik ou, yon mizik ou ba nèg la. Kamera, fon ti mete w plis vè nan zòn sa, ok. Bon bagay, paske moun yo, la ou bon. Bon, ok, mèsi. Yeah. Imajine w yon mizik ou ba nèg la 1 an de cela. Ok. E 365 jours plus tard, se lè sa la l ap fè demach pou met mizik la deyò, pral mikse. Ou pa okouran de anyen. E se yon bagay ki gentan dèyè w, se sa gentan dans le passé. Epi l ap antreprann tout bagay sa yo, ou pa okouran. Epi kisa l fè? L anrejistre mizik li, li mete mizik li an distribisyon. M pa vle di anrejistre, li mete mizik li an distribisyon. Nan distribisyon an, se la, de nos jours, avèk streaming nan, se la l ta sipoze ba w pousantaj l ap ba w la, kredi l ap ba w la. Si se 20 pousan, si se 10 pousan, 5 pousan l ap ba ou, li tou ba ou l la. Li tou Kiko, e an dènye, e chanson ekrit, konpoze pa Kiko. Ok. Li gen 25 pousan. Sa gen pou, li gen 25 pousan, sa depan de akò ou te gen avèk li, whatever, kontra ou te gen avèk li, li te dakò, depi atè nou dakò, l ap ba ou 20 pousan. So, li mete nan distribisyon an, Kiko, 20 pousan. Kiko gen nan streaming nan, gen nan dwa nan mizik la. So, otomatikman l fè sa, nan distribisyon an, konpayi de distribisyon an, konpayi de distribisyon an ap mande enfòmasyon Kiko. L ap mande email Kiko, l ap mande telefòn Kiko, etc. So, pandan yo nan pwosesis pou mizik la deyò pou mizik la mete pou vann, nan kamera, m toujou ap kite kamera. Non, ou bon la, ou bon la, ou bon la. Yeah. Se konsa, konpayi de distribisyon an pral voye email ban mwen pou di konsa, men djaz, bon egzanp, men Tropicana fè ke mete w la, li ba w 20% nan tèl mizik ki pral sòti, nou bezwen konfimasyon nan men w. Epi mwen, m konfime avèk yo, m voye enfòmasyon m ba yo, eksetera. So, kisa k pral genyen? Otomatikman, mizik sa pou Tropicana, li sòti, li kraze, pete plafon, e l ale tout vole. Tankou Sote l danse, pa egzanp. Youn nan gwo hit ou genyen la, dènye tan la, se te Sote l danse. Egzakteman. Sote l danse, pa egzanp. So, lè milyon view a fèt nan YouTube, mwen genyen 20%, m ta sipoze genyen 20% ladan. Ok. So, ann di konsa, si yo peye moun, atis la, ann di se pa si peye non, si revni an se 3000 dola li ye, epi tou, piske Kiko gen 20% nan mizik la, antanke kreyatè, bon, 20% kòm yon egzanp. Epi y ap retire 20% nan, nan 3000 dola sa, epi yo voye rès la ba djaz la, oubyen ba atis la. Ok, ok. Se sa k fè lè y ap email mwen menm, y ap email mwen pou yo di, men tèl djaz ki vle ba w tèl kredi, 20%, nou bezwen enfòmasyon. Nan enfòmasyon an, m ap ba yo telefòn mwen, email mwen, m ap ba yo kont an bank mwen. Wè, wè. So pou jan de tranzaksyon sa yo, lè yo fèt, m pa menm bezwen konnen menm, yo annik depoze otomatikman. Se konsa l ta sipoze ye. Epi kisa mesye yo fè? Anpil ladan yo, m p ap site non. Lè yo pou yo fè distribisyon sa a, se la yo mete djaz la 100% oubyen 200%, Kiko pa gen menm 0%. Kounye a tout moun nan bwa, tout ti zwazo nan bwa konnen Kiko ekri mizik la, se Kiko ki ekri bagay sa yo, si w al nan BMI, ou wè mizik Kiko anrejistre, non, epi tout. Nan distribisyon, se li menm ki, de nos jours, se li menm k ap mennen, se la ou ka fè ti kòb la, nèg yo pa mete w la. E lè w konfwonte yo, di yo, e, poukisa w pa mete m la, bagay sa yo, di w non, e pa yo menm ki te an chaj, yo gen yon team ki te an chaj, e team nan fè erè a, y ap wè kijan yo ka korije sa, nad marinad. Ok. Men, sa k ka fèt, ou ka fè, ou ka some moun sa yo. Ou ka some moun sa yo, se paske lè m rele konpayi de distribisyon yo, se sa yo di m. Some moun sa yo. M ta pral di w sa, paske pa gen okenn mwayen ou ka, menm lè yon moun ta vann ou yon mizik, men kòmsi ide, kòm moun nan se kreyatè èv la. Moun nan pa vann, moun nan vann ou mizik la, se vre. Yeah, men Ayisyen an panse li menm se vann ou vann li, li ba w 500 dola, li di a e vann ou vann li. Bon, m ta vann ou yon mizik kòm Swete l danse pou 500 dola. Oh, misye vann li vann mwen mizik la. Bon, ou konnen, nou menm, nou pa yon pèp, nou se yon pèp ki gen anpil, you know, ki gen anpil pwoblèm. So, se konsa yo fè l. E fòk moun nan ta gen anpil sajès lakay li, pou ta gen anpil, m ta di, pou ta gen de bòn fwa. Wi, pou l ta ba w vrèman bon kredi. Pou l konnen, menm si Kiko, m te fè tranzaksyon ak Kiko 2 zan de sela, m ap mete mizik la nan distribisyon, Kiko sipoze okouran, m ap sipoze mande Kiko kote email li, epi tou pou m fè Kiko konnen men tèl bagay. Youn nan ra djaz, youn nan ra djaz ki fè sa, se Klass. Klass fè sa trè byen. Li fè l jan l sipoze fè l. E m p ap site non moun, m just sèlman ba w egzanp. E Maestro Richie, li fè bagay li, you know, nwa sur blanc. Ok, Kiko, la nou pral antre nan kèk ti detay. E nou konnen gen anpil djaz ki pral lage. M pa pral mande w pou site non. Men èske nou pral jwenn Kiko, pa egzanp, nan yon seri, nan albòm ou seri djaz ki pral sòti la, èske Kiko gen touch li sou kèk albòm ki pral sòti? M pa vle di sa, mwen pa vle di sa, e Non, nou p ap site non djaz, men èske nou, èske gen de bagay konsa ki an kou? M pa kwè, bon, m pa okouran non, m pa vrèman konnen. M pa vrèman konnen, paske le pli souvan gen mizik ou fè tranzaksyon avèk atis la. Li pa mete sou albòm nan? Li pa mete sou albòm nan. Ok, e ou panse, li pa fè sifas, ou panse mizik la ta pa sou albòm nan, e li pa sou li, paske mizik yo menm yo konn ekspire tou. Ok. E pa ekspire, yo ekspire, bagay sa yo, bagay, bon, ou konnen, avèk le tan,